M sonje yon lè, gen yon zanmi m ki fè taks, and fò m di nou m paresez tou, ou konprann, m annik chita lakay mwen, m twouve sa pi fasil pou mwen, m kwè nou tout eksperyans sa m pral eksplike la. M jis chita lakay mwen, ou m pa gen tan pou m al nan biwo oubyen rele met apwentman pou fè taks mwen, ou konprann. Zanmi m nan konn fè taks, m fè l konfyans, m voye enfòmasyon m ba li, sosyal mwen, tout bagay sou WhatsApp silvouplè, men m stupid. M voye yo sou WhatsApp ba li enfòmasyon sa yo, m voye yo ba li, and apre sa, li just di m ok, li voye yon foto resi ban mwen, ok, men kote l fè tout bagay e m ap jwenn lajan. M rete m wè gon pòsyon lajan k vini, gon pòsyon k pa janm vini. Men m pa menm kè de sa vrèman, paske kòm fò m fè taks la, m just fè l. Men se aprè nan lòt ane a m gen pou m t al fè taks mwen, m fè l avèk Taxfit. M wè y ap di yon pakèt bagay, o m te gen asirans, m pa t janm gen asirans. M di bon, gade nan kisa m tonbe, se kounye a mwen menm pou kont mwen vin wè ke m dwe gen enfòmasyon, m dwe fòme pou m ka konnen kisa k taks la, pou m pa lage enfòmasyon m bay moun konsa, paske lè w annik voye enfòmasyon ba yon moun pou l fè taks ou, l ka met sa l vle ladann, li bay manti l vle, paske nou menm nou kè de lajan an sèlman, ou konprann, nou kè de lajan an sèlman, o, moun sa fè m fè anpil lajan, but kòman l fè l fè w cheri, ou te travay pou lajan boubou? M pa kwè. Sa vle di, nou dwe gen fòmasyon de taks la. Si nou yon bagay, yo, se sa k fè m renmen Taxfit, m p ap ban nou manti. Lè m fè l avè yo, yo di m men poukisa, men kote m fè tèl bagay, yo p ap pran m nan kontrebann, di men poukisa yo met sa. Si w bezwen yon bon kote, m jije ke se pou sa nou gen Caroline la jodi a, kòmsi k pral eksplike nou, ede nou plis, ou konprann? Paske mwen, se mwen k bay fè taks la, se li k fè yo. Ou konprann sa m di w lan? So Caroline, ede m avèk moun yo, paske yo vrèman bezwen, yo pa vle tonbe nan sa m te tonbe a deja. And mèsi paske w la, m vrèman kontan paske moun yo bezwen sa. Non pa m se Caroline Fanfan, mwen se mèt Taxfit. Gen anpil moun ki panse ke taks vrèman konplike, e se pou sa ke nou fè emisyon sa, Koze Taks ak Taxfit, paske m vle demistifye bagay taks sa pou nou, mwen vle ke nou konprann ni, ok? Donk, mwen trè kontan ke m avèk nou la jodi a, ki un peu spesyal, paske Maya vin jwenn nou, paske Maya di m gen kesyon pou ou, m di ok, so piske w gen yon pakèt kesyon pou mwen, m ap tou rantre w lan emisyon an, w a mande m kesyon yo lan emisyon an, m si gen de moun ki ka gen menm kesyon yo, m a tou pwofite reponn pou yo. Kijan pwosès la ye? Tankou si moun nan pa la fizikman, kòman pwosès la ye pou fè taks la pou li? Bon, fò m di w ke lan Taxfit, depi lontan, nou te toujou gen tout opsyon pou moun pa oblije vini fizikman pou fè taks ou. Men byen si, avèk kesyon de Covid 2 dènyè ane yo, sa vin fè ke plis nou mete de bagay an plas. Men depi nou kòmanse biwo a, nou te toujou gen de kliyan tout kote. Nou gen de kliyan Ayiti, nou gen kliyan tout kote lan United States lan, New York, Las Vegas, Washington, lan tout state yo, Georgia, nou gen anpil kliyan Massachusetts. Donk, trè senp. Ou rele, ou mete yon apwentman avèk biwo a. Nou bezwen gon apwentman paske, mèsi Bondye, Taxfit toujou booked. So, sa vle di ke lan kòmansman mwen te konn resevwa moun san apwentman vrèman, kannik mache yo vin lan ofis lan, men kounye a sa trè difisil paske depi fen janvye an m ap book pou jiskan me konsa, tèlman m ap book. So, rele granm bonè depi kounye a, n ap pran apwentman. Ou fè yon apwentman. Kounye a, apre sa, nou gen yon sistèm kote ke mwen gen yon moun ki la, ok, ki rele yon client representative. Moun sa ap kontakte w pou l ka pran dosye w lan alavans. Poukisa nou fè l konsa? Se paske nou te vin remake ke gen anpil moun, lè finalman yo vin lan apwentman avè m, ke yo bay dosye yo, gen bagay ki manke. Kounye an, lè moun nan pou l pran yon lòt randevou pou l ka konplete l, li wè se jiskan 3, 4 mwa pita, epi m tou pèdi moun nan. Men m pa kache di w sa, Maya, se yon istwa damou ant mwen ak kliyan m yo. Chak fwa m pèdi youn, se kankou m te pèdi yon mennaj. So, I don't like to go through this, ok? So, kounye an, se pou sa ke nou gon client representative ki pou make sure ke petèt gon bagay ou pa t konnen, ke w te ka bezwen, so l ap revize dosye a pou sure ke tout paper yo la. Kounye an, lè jou randevou a rive, kounye an, w ap pale avè m, oubyen mwen gen yon lòt tax preparer ki rele Raquel tou, w ap pale avèk youn nan nou, and then n ap fè tax la lan telefòn, oubyen lan Zoom, jan li bon pou ou a. Se kòmsi w te chita devan m nan. Paske lè m ap fè tax la, lè m avè w lan telefòn nan, nou pase omwen antre 30 minit a 1 è de tan. M esplike w tout bagay de fon an konb. Lè nou fin fè tax la, ou konn tout opsyon w, se mwen menm avè w ki deside ki opsyon n ap pran ki meyè pou ou, and then mwen voye tax la ba ou lan email. review l, paske, ban m di w yon bagay, li ilegal pou yon tax preparer fè tax ou, ou pa review tax sa l submit li. An nou klè sou sa, paske m konnen gen anpil moun k ap fè sa nan lari a, but IRS pa vle sa. Donk, fò w review l, epi w di m wi, tout bagay kòrèk, tout sa m di yo kòrèk, epi m ap submit li bay IRS. So, se yon pwosès ki vrèman fasil. As a matter of fact, Maya, kliyan yo tèlman vin renmen, kankou ke yo pa bezwen la, yo nan kabann yo, pandan yo pijama, y ap fè taks yo avè m, ke kounye a yo pa vini menm. So, ane sa a, moun ki Miramar yo oubyen ki sou plas, si nou vle vini, please vini, paske m sonje figi nou. I miss the face to face and the love. Donk, se yon pwosès ki trè fasil. Ok, m renmen jan w alèz pou reponn kesyon yo. Depi kilè n ap fè taks? Monchè, machè, m fè taks lontan, lontan, lontan. M ka di ke nou kòmanse, bon, TaxFit ouvri an 2014, men avan sa, mwen t ap travay pou yon lòt dam. Mwen kòmanse depi ke m te just moun k ap antre dokiman yo sou computer a, epi apre sa mwen vin nan fè taks, li aprann mwen fè taks, jiskaske mwen vin manager 3 ofis ke l te genyen. Donk sa vle di, mwen fè tout etap yo jiskaske m vin gen ofis pa m. Anpil Ayisyen ap pran nan sa, paske m gen manman m ki kòmsi vle kounye a fè biznis li lakay li, m ta renmen konnen èske l ka fè lajan avè l. Gen moun ki bezwen konnen èske fòk yo t al nan yon travay fizikman pou y ap bay sosyal yo, pou y ap fè lajan. Èske kòmsi moun nan si l gen yon ti biznis to the side li ka fè lajan avè l? E kòman? Si wi kòman? Paske l pa peye taks, li bezwen konn kòman l ka fè sa. Ok. M renmen kesyon sa anpil, paske sa ki konn rive, non sèlman gen de moun ki travay lakay yo e yo, paske y ap touche kach, pa egzanp, gen moun ki fè cheve, yo pa t konnen ke yo te ka fè taks yo avèk lajan sa, ke yo ka jis deklare lajan an. E nan yon lòt emisyon enteryè ke Guy Wewe te gentan poste, mwen te bay egzanp ti dam nan, paske se cheve l t ap fè, li t ap touche kach, l al pran pitit li yo, li fè lòt moun claim pitit li yo paske l panse li pa gen income pou l fè lajan, epi yo tou vòlè sosyal timoun yo, yo pa ba l kòb la. So, depi w ap fè lajan, menm si se kach, pou m ka esplike li pi easy pou ou, menm ti jèn k ap koupe gazon pou 50 dola pa kay, li te ka sipoze fè taks li, li di pou ane a li fè 5000 dola nan koupe gazon 50 dola pa kay. So, menm si se lakay w ap travay, se yon lajan. Now, dezyèm volè ki trè enteresan nan kesyon travay lakay la, gen anpil moun, travay lakay sa se yon djòb sou kote ke yo fè. So, yo toujou panse, m gen bon travay 9 to 5 mwen kote yo pral ban m yon W2, m pa vle mete sa lakay la paske èske m pral peye taks sou ti lajan sou kote sa m ap fè. So, mwen vle di w ke le pli souvan, okontrè, ti travay sou kote sa ke w fè, li pèmèt ou fè yon pi gwo refund nan taks ou si w gen yon lòt travay 9 to 5 k ap ba w W2. Aprè sa, pou moun k ap travay just lakay la, mwen vle di w ke se pa sou tout lajan w fè a w ap peye taks. Paske nòmalman, se sou sèlman pwofi a ou peye taks. So, pa egzanp, si pa egzanp ou se yon moun ki fè gato lakay ou, right? Ou fè 5000 dola pou ane a pou gato a, se pa sou tout 5000 dola pou peye taks, paske fò w retire kouran w peye a, fò w retire yon pati nan kay la ke w peye a, fò w retire gaz ki nan machin nan kote w al delivre gato a bay moun nan, fò w retire tout engredyan w achte nan gato a. So, alafen, moun yo toujou gon pè, yo panse se sou tout kòb la fò m al peye taks epi yo panike. M vle konnen ke sa ki rete vrèman pou peye taks la, li trè minim. So, si on moun, ou pa gen timoun, ou pa gen anyen, men ou still ap travay pou kont ou, m panse li ta bon pou fè taks ou paske sa pèmèt ou tou peye Social Security on jou lè w vle retired. Garanti ki gen nan TaxFit se ke nou ouvri tout lane, ok? So, sa vle di apre avril, nou pa fèmen pòt nou. Jiska prezan, mwen t ap fè taks, m ap ede moun ki gen pwoblèm taks. So, nou ouvri tout lane. Ou rele nou, w ap jwenn nou, nou via email, sou website nou, lan telefòn nou, and then nou vrèman trete w kankou se pou tèt mwen mwen t ap fè taks la oubyen pou manman m. So, sa vle di nou kenbe w men dan la men, ou konn sa k ap pase nan dosye w lan, e si gen pwoblèm ki rive, n ap di w sa pou w fè tou, n ap akonpanye w lan pwoblèm lan le plis ke nou kapab. Ok, mèsi. So, kounya la, nou ka pran appointment pou moun yo just mete l, pou yo ka gentan, but fòk yo gentan gen tout papye yo pou yo mete appointment, ou yo ka just rele kounya pou yo gentan mete l? Wi, nou mèt rele. TaxFit se nan 754 423 42 34, 754 423 42 34, oubyen ou gen dwa ale sou taxfitrefund.com. On lòt bagay ke m ta renmen di moun yo ki trè enteresan, konsiltasyon TaxFit la, li free. So, sa vle di ou ka rele tou, ou mete yon appointment pou pale avè m, pou di, koute, m gen 3 timoun, men konbyen kòb mwen fè, konbyen kòb m ta dwe fè, oubyen kisa w panse m ta dwe fè. Men m toujou bay konsiltasyon gratis, ou pa oblije fè taks la avè m, oubyen gen de moun ki konn menm rele m, men yon taks yo fè pou mwen, sa w panse, ou kwè l byen fèt? So mwen toujou panse ke si ke mwen ede, mwen bay knowledge la, blessing yo ap retounen vin jwenn mwen. So se pou sa m pa care, se pa yon kesyon de lajan pou m touche toutswit, m gen dwa toujou verifye taks la pou nou, verifye taks ki fèt ane dènyè a, pou m di nou kisa k ka fèt, kisa ki, èske l byen fèt jan nou vle a. Ok. So moun yo pral kòmanse, ou konn sa? Wi, m konnen. Mwen menm èske m ka tou bouk kounye a, paske m bezwen met. So m te kontan la, m ap tounen ankò, fò m di w sa, ok? Yeah. So w pa ta di moun yon dènye bagay anvan w ale? Well, yon dènye bagay m ta di, menm jan Maya te di nou an, kankou lè w konnen sa w ap fè a li pi bon pou ou. So, as a matter of fact, gon ti story m ta renmen klotire pou m separe avèk moun yo. Te gen 10 ans de sa, m te bezwen fè yon operasyon gastric bypass pou mwen pèdi pwa. Epi kounye an, so m al kay doktè a, m renmen fè rechèch. So m al kay doktè a, doktè a di men sa l ap koute, men sa nou pral fè, men sa gastric bypass la, nou pral koupe lestomak ou blablabla pou ka pèdi pwa, etsetera, etsetera. Kounye an men menm, m fè yon pakèt rechèch, m fè yon pakèt nwit, mwen sou YouTube, m ap gade kijan yo fè operasyon, sa k pral pase, mwen jwenn yon pakèt gwoup sou YouTube, moun ki fè operasyon deja k ap mache, bla. So aprè 3 mwa ke m ap fè rechèch san rete sou entènèt, sou Google, so mwen ale sou Amazon pou m ka achte yon bistouri. Paske m ka fè operasyon men menm, m ka fè operasyon tèt mwen. Mezanmi, aprè sa, w pral achte Tylenol. Gen de fwa se konsa m santi ke gen de moun ke yo ye, yo panse ke piske m konn tout bagay, m ka fè bagay pou kont mwen. Li toujou bon pou gon ekspè lan bò kote w. On moun ke chak jou Bondye mete, se sa l ap fè. So li gon eksperyans ki gen dwa manke. So si w vle fè taks ou pou kont ou, m pa gen pwoblèm, men pran yon konsiltasyon, pran yon konsiltasyon, pale a yon moun ki son ekspè. Paske pa kankou men menm ki te bezwen fè operasyon sou tèt mwen. Wouyy, antouka m te kontan la avè w. Ok, à la prochaine mes amis.